Bonjour, bonswa mes amours, kòman nou ye? Mwen konnen nou anfòm, se Judeline and Faudy ki antre lakay nou. Jodi a mwen tounen back ak yon nouvo videyo pou nou. Videyo mwen pote pou nou jodi a mes amours, se pou mwen menm se yon blag. M pa konn pou ou. Ok mes amours, men avan mwen antre nan videyo a, map pwofite remèsye tout moun ki abòne a chanèl la, ou menm ki te voye yon fanmi w, yon zanmi w abòne a chanèl la, mèsi, mèsi. Kontinye abòne, pataje, like, epi kòmante. Ok mes amours, videyo mwen pote pou nou jodi an, se yon ti bout videyo Florence fè kote lap danse yon mizik Blondine. Pwoblèm, nou pral sezi, men mwen menm sezi tou. Ok mes amours, sa map di, Florence gen anpil odas, e Blondine tou, yo gen anpil odas. Pou m ka wè, si m ka wè Florence kanpe nan vizaj yon bann moun, pou l ap di konsa ke, sitou pou fanatik malad Blondine yo, pou l ap di, oh, Blondine konn chante, li te konnen Blondine konn chante, se nou menm ki pat konnen, ou gen anpil odas, Florence. Ou gen anpil odas, ma chère, pou ap di konsa, oh, m te konnen Blondine konn chante, m te konnen Blondine te this, te that. Ok, mes amours. Mwen menm sa m panse de videyo sa, Florence, li fè l pou griyen dan. Li fè l pou bay blag, li fè l pou l manipile nou, nou menm bann fanatik malad yo. Sitou pou moun ki toujou ap joure Florence pou Blondine, ki toujou ap joure Blondine pou Florence. Ou konn sa m ap di nou? Ou wè lè de moun te zanmi, yonn konnen lòt, moun pa fouye bouch nan bagay sa yo. Bann fanatik malad, sispann avè joure Florence, joure Blondine yo, ok? Moun pa fouye bouch nan bagay de moun ki te byen. Yo te byen, e pa nou ki te fè yo byen. Ok, m ap kite nou pou nou gade videyo. Nan. Mizik sa just the bomb right now. Thank you so much. Can you put it down? Guys, I got my mother-in-law watching me. So I can't say too much and I can't do too much because she's right there. I want to thank all the 428 people watching me. Merci beaucoup. I love the music. Mwen renmen mizik lan amò. Mizik lan just bon. M ap bay J-Beatz tout kredi, Blondie tout kredi. Mwen menm mwen te konnen l te konn chante. Se nou menm ki pa t konnen. You know? So, thank you, thank you, thank you. It was a pleasure pou m tande l avè nou, danse avè nou.